Non men Anel lè w di goumen an pral kòmanse la, goumen avèk bann Anel e lapolis? Mwen a lapolis. Koulye a mwen afè avèm koulye a, mwen afè avèm. Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade video sa. Jodia nou pral pale de bandi Anel, jan yo relel chèf gang, byen misye la, misye lapolis tal dèyèl jodia nan machan Desalin zòn latibonit, ebyen gwo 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 briganday pete, lapolis pran bal, bandi pran bal, ebyen se te yon veritab gè mezanmi tèt chaje. Antouka nou pral fèw tande gwo deklarasyon Anel fè. Avan nou kòmanse nap diw pa bliye abone avèk chanèl la se grenn fason ou kapab ankouraje nou e ede nou avanse avèk chanèl la pou nou pote plis nouvèl pou ou. Nap tounen nan koze Anel la, Anel ki se yon gwo bandi nan zòn vilaj de Dye, Aprè lapolis te fin chase l, misye t al pran refij li nan Machan, paske misye se nèg Machan. Lapolis t al pouswiv misye nan Machan, misye estomake l, fache, li di kote l ye la a, lapolis pa t sipoze al dèyè l. Kounya la, li pral mete pantalon l nan tay li, li pral goumen, li pral montre polisye yo kòman yo goumen. E misye di l ap koupe wout la, l ap tann polisye yo vini, li pral fè dezòd yon fason pou l ka rale polisye yo vin jwenn li, pou l ka montre yo dekwa ilannè kisa l peze li menm. Ki pa ame. Koulye a la tèlman la menm. Goumen an la li menm. Goumen an fèk kòmanse la. Non men goumen an antre. Kòmanse aktyèlman la. E mache m pral mache la li menm. Zòn Latibonit sa n ap bloke l nèt. Kòm se leta yo ye, lè nou bloke l pou yo vin debloke l. Non men Anel lè w di goumen an pral kòmanse la, goumen avèk bann Anel e lapolis? Mwen a lapolis. Koulye a mwen afè avèm koulye a, mwen afè avèm. Ou an afè a lapolis? Wi, koulye a mwen afè avèm. Wi men. Yo deklare m lagè. Non, lapolis ap fè travay li, ou menm ki travay w ap fè? Ki travay lapolis la depi m te Latibonit la, l ap fè travay li a? Ok, men kou. Nèg la ap tann mwen lè m Pòtoprens, lè m al anbade l. Ok, ok, ok. Bon, si m andeyò, koulye a la nou pral montre yon modèl bagay. La yo pa ko janm ko wè. Ok. A pye nou ye la. Non, a pye nou ye, nou anpil? Nou pa konnen, nou pa kontwole, nou pa kontwole. Nou pral montre jan moun batay. Nou pral montre jan moun Latibonit batay. Ok. Men, w ap batay ak tout kalite bagay nan men w? Ou menm, si w gen jounalis, ou mèt rele yo nan Latibonit nan sektè moun la. Nou pral montre jan. Nou renmen lè n ap batay pou tout jounalis la. Pou la dènye batay la sa ye. Bon, lè w di w pral koupe wout la, kisa w pral koupe li? M pral koupe l pou polisye ka vini koulye a. Pou polisye ka vini. E, mesye avanse, avanse. E, sa nèg yo pase. Èske. Echanj agoch adwat ap fèt, vin dekouvri dirèkteman gen viktim nan kan lapolis la, gen viktim nan kan lapolis epi gen viktim nan kan bandi yo, men finalman lapolis la pral repliye nou fè wout monte, nou pat konnen se te Gonayiv yo t ale oubyen èske se Machan yo retounen antre ankò. E nou te wè gen yon machin ki bal kraze vit li pa dèyè. Epi te gen yon machin tou ki make polis, nou fò souvan ou konn wè machin sa ap sikile nan vil lan, li menm tou li te an pàn, yo t ap eseye rale l. Bon, finalman, komisarya a fèmen paske nèg yo t ap soti Kafoufèy avèk Anèl, yo di y ap mennen Anèl lakay li, yo fèmen komisarya a, yo antre Machan. Se yon veritab lame, Anèl sou yon machin ki make sèvis leta, men senpleman yo mete yon ti twal nwa pou bare plak la. Li make sèvis leta. Yon machin lenn kwazè ki gen dèyè, ki gen yon ekip nèg avèk li, epi yon ekip nèg ki sou moto. Sa k sou moto a Odjin, pi fò se moto a Odjin ki te avèk li, epi gen timoun nan moto, gen timoun, gen timoun, timoun yo a zam nan men yo, genyen, sa vle di timoun ki nan 12, 13 an. Epi gen yon pakèt, tout moto ki pot 3 moun yo tou gon fi ladan. Gon fi ki ladan, m pa konnen fi sa se te enkyete yo men gon fi ladan. Sa a pase, sa yo pase an prezans mwen, yo antre e al Machan, bon m pa konnen. Finalman Bondye k konnen kisa k pral devni Machan, èske pral gen yon lòt masak ankò. Anèl depi kèk tan, li pa janm sispann fè gwo deklarasyon nan mikwo radyo, plizyè estasyon radyo, Anèl pa janm sispann pale e fè de pwomès. Nou sonje resamman, Anèl te sezi yon kamyon diri, nèg yo te sezi yon kamyon tou ki te gen 1000 a 1000 sak farin. tou sa yo se de bagay nèg yo fè, yo separe bay moun ki nan zòn yo, separe. Nou t ap gade yon videyo kote anpil moun te sou lin t ap al vin pran diri. Antouka, aprè yo te fin chase l nan Vilaj de Dye, Anèl li menm li t al pran refij li Machan, lakou lakay li. Msye, lapolis debake avèk plizyè, plizyè kò espesyal dèyè Anèl, men malerezman yo pa pran Anèl. Anèl fè konnen ke li akonpanye avèk tout, tout gwoup li, tout gwoup, tout lòt gang yo. Nèg yo la, yo pare, y ap tann lapolis, nenpòt lè lapolis vini, yo pare. E msye menm di yo ap koupe wout la, yo pral koupe wout Latibonit lan, yon fason pou yo ka rale polisye yo vin jwenn yo. Nou konnen depi wout bloke, nèg sa yo bloke wout, se yon wout nasyonal li ye, se li ki relye Pòtoprens, Pòdepè, Pòtoprens, Okap, Pòtoprens, Gonayiv, Pòtoprens, etc. Donk, msye di l pral bloke wout. Bloke wout Latibonit lan, nou konnen kisa l vle di nan tèm, an tèm de sikilasyon e li relye tout Pòtoprens avèk nan zòn Gran Nò, espesyalman avèk Latibonit. Antouka, n ap swiv kòman sa ye, n ap swiv evolisyon yo, n ap raple w, jodi a la a nan Latibonit, anpil, anpil, anpil kout zam chante e si yon moun ta bezwen po katouch atè pou ranmase bagay sa yo w ap jwenn yo pa pil e pa pakèt. Selon enfòmasyon n genyen ta sanble gen polisye ki tonbe, gen bandi ki tonbe. Ta sanble, aparamman. Antouka, e kesyon n ap poze, kisa ki koz pou yon polisye, yon kò polisye ki espesyalize nan dosye sa yo, depi kèk tan, nèg yo menm arive mete 2 milyon goud dèyè Anèl, moun ki fè yo jwenn Anèl, nèg yo pa janm ka pran Anèl. Anèl rele nan radyo, li bay 6 milyon goud pou moun ki mete nouvèl y ap bay 2 milyon pou li a. Antouka, se yon veritab gagòt. M panse ke sa a li vrèman ale twò lwen. Dat nèg y ap chèche Anèl, yo pa ka pran Anèl. E n konnen kijan nèg yo ye. E selon sa n aprann, Anèl t ap mache nan lari Machan jodi a la. Misye te a tout kò gang li yo. Misye pa mind, li pa pè lapolis. E ta sanble Anèl se yon nèg ki pa pèse. Misye, nèg yo genlè, ta sanble, selon ti sous nou genyen, nou konnen, nou gen kèk moun fouyapòt k ap rapòte nou kèk enfòmasyon, e lè yo tande bagay yo, ebyen, Anèl pa yon nèg ki konsa konsa, misye pa konsa konsa. Antouka, m panse lapolis lè n ap fè travay nou, nou konn kijan bagay yo ye deja, nou konn peyi, nan ki peyi n ap viv, whatever, nenpòt jan l ye a, lè n ap parèt sou Anèl konn kijan n ap parèt. Antouka, bagay sa vin tounen yon veritab komik, yon veritab gagòt, e pou lapolis pral dèyè yon moun, yon bandi, tout tan se tire tire fas a fas, nèg yo pa janm ka pran Anèl. So, gen anpil moun ki di ke chèf lapolis la ta sipoze pran sa pi o serye pou l trake Anèl, pou l fè yon seri de bagay. Bon, jodi a la, nèg yo te trake, gen anpil moun ki te konfonn trake, yo panse se pran yo te pran Anèl. Ebyen, trake siyifi pousuiv. Lè y ap pousuiv yon moun, yo pousuiv li jiskaske yo atenn objektif yo, ki se kaptire Anèl. Antouka, Anèl di li potko janm batay nan batay, li potko janm annafè avèk lapolis, se kounye a la l pral kase met nan men lapolis. Bon, mesye, antouka, nou pa ta swete yon ben de san nan peyi a, nou pa ta swete yon gè sivil. M swete tout bagay antre nan lòd e Anèl depoze lèzam, paske ke ou vle l ou pa, lapolis se yon fòs legal li ye, li pap janm abandone. L ap toujou, toujou pouswiv jiskaske l atenn objektif li. Antouka, n ap di tout moun ki t ap gade yo, kite yon kòmantè, di kisa ou panse pa rapò avèk fenomèn Anèl sa a, nèg yo pa janm ka kenbe, e Anèl ki toujou ap fè gwo deklarasyon pa rapò avèk chak tan yo dèyè l pou yo pran l konsa. Antouka, n ap di tout moun babay, randevou pou yon lòt nouvèl. Non men Anèl lè w di goumen an pral kòmanse la, goumen avèk bann Anèl e lapolis? Mwen a lapolis. Koulye a mwen an afè avè m koulye a, mwen an afè avè m. W an afè a lapolis? Wi, koulye a mwen an afè avè yo. Wi men. Yo deklare m lagè. Non, lapolis ap fè travay li, ou menm ki travay w ap fè? Ki travay lapolis la depi w janm sere latibonit la, l ap fè travay li a? Ok, men kou. Nèg la, nèg la ap tann mwen lè m Pòtoprens, lè m al anbade l. Ok, ok, ok. Bon, si m andeyò, koulè la nou pral montre yon modèl bagay. La yo pa ko janm ko wè. Ok. A pye nou ye la. Non, a pye nou ye, nou anpil? Nou pa konnen, nou pa kontwole, nou pa kontwole. Nou pral montre jan moun, jan moun batay. Nou pral montre jan moun Latibonit batay.